Bon, mwen menm, o depa, lè m te wè raf la, Kay Fasil, m te di se yon bèl inisyativ. Men m t ap gade l, m t ap gade l kòman ke li maleyab pou tout moun ka rantre, byenke ou p ap jwenn tout moun. E w ap toujou jwenn kritik, men pa neglije avanse nan rèv ou. E mwen kwè se yon bèl aktivite ke l ye lan Okay, se yon trè bèl aktivite, paske gen de raf ke nou konnen yo deja, tant gen inovasyon, se tant ap gen pi bèl travay ankò. M byen kwè m konn kay la lan Dexia 7 lan. E m te di m konn kay la, e dimanch lan mwen trè sur ke kay la deja pou moun ki ke yo pral chwazi nan raf lan. Sa ke m ka di, m ka toujou di moun Okay, kit ou deyò, tout moun nan peyi a, depi w gen posiblite, patisipe nan raf lan, paske raf lan ap sou tout entènèt yo, w ap ka achte biyè a patou, nenpòt kote w ye. Patisipe, e m byen kwè se pa premye raf Kay Fasil ki pral gen, m byen kwè sa se yon pwojè e l ap kontinye. E okòmansman, m te ka di m te gen yon ti kè kase, men lè m vin wè travay la yo, e papye kay la, tout bagay deja depoze kay Mèt Neyi pou moun ki ap gen kay la 22 desanm lan, m ka di yon moun patisipe nan raf lan. Si se 100 dola w genyen, patisipe. Si se goud la w genyen, bay ekivalan to di jou lan, patisipe. E m byen kwè raf sa yo ki gen gwo kado sa yo, nou pa t konn jwenn yo, sa fè lontan nou pa t konn jwenn yo. E m ka di mwen fyè, se pou la premyè fwa gon yon raf, se yon kay k ap bay. Mwen trè fyè paske se Okay li kòmanse. E m ap di tout moun alawonnbadè patisipe. E gen lòt kado ankò aprè 3 prim yo, m byen kwè ap rekontinye gen raf pou Notre-Dame, pou lòt fèt ankò, pou nou ka pote kado pou moun yo. Paske nou rive yon moman la, ou ka gen kay, an nou gen kay plis, an nou gen kay fasil. Mèsi. M te gen telefòn mwen avèk mwen. Lè m te wè pòs sa a premyè vi m te di c'est du n'importe quoi. Paske m di imajine w yon kay pou 100 dola, c'est sûr ke raf lan p ap fèt. Epi lè m vin wè plizyè medya an liy ap poste l, m di la a gon bagay. Si tout fwa se te yon kòmsi moun nan pa t konte bay li, m pa kwè l t ap fè tout medya an liy sa yo vini pran imaj epi fè kòmsi nouvèl lan sikile ke ap gen yon raf. Epi lè m resevwa envitasyon an pou m rejwenn staff k ap òganize l lan, mwen di, a poukisa m oblije vini? Paske mwen menm, mwen pa renmen patisipe nan anyen ki louch. Depi m pa remake kòmsi gon transparans pou m konprann sa k ap fèt lan, mwen m p ap rantre ladan l paske m pè tout sa ki wrong. M di m p ap tranpe dwèt mwen nan sa ke m pa konnen. Men lè m vin la, komite an chita, yo pale. Mwen vin eseye konprann kisa ide an ye vrèman. Se yon kay k ap vann vrèman, men pou fasilite yon moun genyen l avèk 100 dola, yo òganize raf lan. Kounye an la, plizyè moun ap achte tikè. Yon moun te gen dwa leve maten an la, li posede yon kay avèk 100 dola. Se sa k fè yo di kay fasil. Men etan done nou ke nou konnen se pa sèlman kay lan k ap pami prim ki enkli nan raf lan yo, mwen menm mwen twouve ke se yon trè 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 bòn inisyativ achte yon biyè pou 100 dola paske mwen m ap patisipe, m pa envesti lajan m konsa non. Men lefè ke m vin konprann kisa li ye e ke mwen la, m ka fè ekip sa a konfyans, men mwen menm m ap achte tikè, m ap envite dè zanmi achte tikè osi paske mwen menm m t ap di tèt mwen, si plizyè lòt moun te ka chwazi gen yon pwopriyete, chwazi bay li konsa pou nou fasilite moun ki te ka fè plizyè ane ap travay pou yo genyen youn, genyen l fasilman avèk 100 dola ameriken, e sesi ou ka achte biyè a avèk dola ameriken, konsa tou ou ka achte l an goud, sof ke w ap achte l o to di jou, ou konprann. M vin wè ke se yon bòn inisyativ, mwen m t ap ankouraje plizyè moun fè l konsa. Gen pwopriyete a vann li, men w fasilite yon moun ki te gen dwa petèt pa gen mwayen pou l achte l, genyen kay lan. Men m estime ke se yon ekip ke m ka fè konfyans a 100 pou 100 paske si m te wè, jan m te wè bagay lan kòmsi m pa t ka fè ekip lan konfyans, m pa t konprann egzakteman kisa aktivite a te ye, mwen menm sensèman m t ap rale kò m. Ok, mèsi. Ok? Mèsi. Pwojè Raf Kay Fasil. E m ka di nou tout te mèt konfyan e pwojè sa l ap kontinye. Pwojè sa l ap fèt la pou mwa desanm lan pou pote yon nouvèl ane e l ap fèt pou fèt okay pou pote yon lòt kay fasil ankò e m ap di nou patisipe, m ap patisipe e ou menm fòk ou patisipe paske se yon bèl bèl pwojè, se yon bèl pwojè ki gen anpil bèl avni e m byen kwè se pa yon dènye kay pral gen anpil lòt kay ankò ki anndan pwojè sa ke se konsa ke nan yap ka bay li se nan raf se yon se se map di map di e mesye e Osny yon gran felisitasyon ki vini avèk pwojè sa e yon lòt moun ka anbwate le pa avèk mesye Osny ou gen dwa gen kay paw tou ou di wap fè yon raf pase ou ka toujou pase nan nan kot mesye Osny pou Pou rantre nan raf la tou paske son bèl aktivite son bèl pwojè map di nou an nou ale an nou ale m byen kwè moman yo difisil se vre men gen yon kay fasil se ap pi fasil ankò avèk 100 dola ameriken ou di mwens ou ka pran achte l an goud avèk ekivalan to di jou lan. Aprè pou ale nan yon depo kote ke wap fè depozit pou fè siman tout sa epi pou achte blòk ou mwen tou epi wap bay fè blòk la epi m jwenn avèk pwojè kay fasil la kote ke li mete tiraj la sou pye a se m vrèman apresye sa kote ke yon moun ki gen fanmi li aletranje li kapab fè yo voye m kwè se tikè a se 100 dola bò kote pa l li kapab rasanble 250 dola ameriken epi gen yon fanmi li yon zanmi kapab voye lòt 50 dola pou li epi sa w tande a li achte tikè a li patisipe epi chans pou li li vin genyen kay la san ke li pa fè mwen menm mwen wè se yon bèl mwen felisite Mèt Nouvèl ansanm avèk mesye Azor, Windsor pou bèl inisyativ sa a, mwen vrèman kontan. Mèsi. Se mwen menm se Marie Flore François donk e mwen twouve ke se yon bèl inisyativ e Raf Kay Fasil donk e kote avèk 100 dola ameriken ou patisipe nan raf la ou ka gen yon kay donk m twouve ke se yon trè trè bèl inisyativ ki ap ankouraje ki ap fasilite sitou moun ki pa genyen gran mwayen pou yo ka genyen yon kay. Donk se yon staff ki vrèman dinamik, nou genyen batonye a ki se mèt Roosevelt epi avèk notè Neyi ki an chaj de pati legal la. Donk nou konnen nou ka fè moun sa yo konfyans. Donk nou ankouraje tout moun nan Okay, nan dyaspora pou yo patisipe avèk 100 dola ameriken, nou menm ki nan dyaspora, nou ka fasilite fanmiy nou ki Ayiti pou yo ka genyen yon kay avèk 100 dola fasil. Donk nou ankouraje tout moun nan sid, ke yo Okay oubyen nan tout peyi a pou yo patisipe nan raf Kay Fasil ki ap genyen pou li fèt le 22 desanm. Donk disi demen swa ap gen yon website kote ou ka achte tikè a an liy, donk ou ka jis monte sou website la epi ou achte tikè w. Donk nou ankouraje tout moun pou yo patisipe. Mèsi. Anfèt, m pa t vrèman konprann de raf men lè mesye Osel di l te gen pwoblèm, men lè jou mwen rive la, mwen byen rive de sa ki pase. Mwen panse se yon trè bon bagay pou nèg nan vil la. E mwen menm pèsonèlman, m ap ankouraje kèlkeswa moun li ye an, li kapab patisipe. E li kapab fè staff lan konfyans. Paske jan anpil moun la di l deja, si se te yon bagay ki te wrong, pa gen okenn nan nou la ki pa te chita konsa pou ap pase yon tan epi pou nou ap rete sa. Donk, mwen menm, mwen ka di ke tout le monde dabò, e m ap swiv. Se mwen menm se Marie Flore François, donk e mwen twouve ke se yon bèl inisyativ RAF Kay Fasil. Donk, kote avèk 100 dola ameriken, ou patisipe nan RAF la, ou ka gen yon kay. Donk, m twouve ke se yon trè trè bèl inisyativ ki ap ankouraje, ki ap fasilite sitou moun ki pa genyen gran mwayen pou yo ka genyen yon kay. Donk, se yon staff ki vrèman dinamik. Nou genyen batonye a ki se Mèt Ousbel, epi avèk notè Neyi ki an chaj de pati legal la. Donk, nou konnen nou ka fè moun sa yo konfyans. Donk, nou ankouraje tout moun nan Okay, nan dyaspora, pou yo patisipe avèk 100 dola ameriken. Nou menm ki nan dyaspora, nou ka fasilite fanmiy nou ki Ayiti pou yo ka genyen yon kay avèk 100 dola fasil. Donk, nou ankouraje tout moun nan sid, ke yo Okay oubyen nan tout peyi a, pou yo patisipe nan RAF Kay Fasil ki ap genyen pou li fèt le 22 desanm. Donk, disi demen swa, ap gen yon website kote ou ka achte tikè a an liy. Donk, ou ka jis monte sou website la epi ou achte tikè w. Donk, nou ankouraje tout moun pou yo patisipe. Mèsi. Nan moman sa la, l ap anpil paske nou gen anpil dyaspora k vwayaje. Sa k Chili, sa k Brezil, tout kote, y ap fè kandidati, paske a 100 dola sèlman ou ta enskri, li ta bon anpil, ou ka gen yon kay. E sa fè mwen menm, m pa konn konbyen fanmi mwen pral tèlman ankouraje yo, paske gen vwayaje, y ap voye achte tè pou yo, lajan pase nan nenpòt kòman. Men, si ou antre nan RAF sa, 100 dola ameriken, w ap evalye l an goud, li pa gen pwoblèm, ou ka enskri, epi opòtinite, chans pa w ka rive. Paske ou pa janm konnen. E m kontan tou paske se nan sid bagay la kòmanse, espesyalman nan vil Okay. Se pa yon chans ki fasil pou wè de moun k ap panse pou peyi. Lè w wè moun nan ap panse pou peyi a konsa, fò ke ou ankouraje l. Menm lè w konnen an Ayiti e konsa. Paske Ayiti a, ki sa l panse? Otomatikman li wè bagay la. Li va di, a, se vòlè, se sesi, se la. Paske se mantalite l ki fè l sa. Se pa fòt li, se yon pwoblèm edikasyon. M toujou di w moun sa. Men se pa sa. Se pa tout moun ki koken vre. Gen moun ki koken, gen moun ki pran fòm koken paske m toujou di an Ayiti, pa gen sa yo di yo pa gen nen vre. Se okazyon moun nan pran pou l fè sa k pa sa pou l gate lavi l. M ankouraje tout jèn ki ta vle mize tou paske gen de jèn la ki konn sere, gen ti bèt li gen tout bagay sa yo. E chans pa w paske gen de lajan ou konn pèdi mal e an al si w mize l yon kote w ap espwa jiska konbyen desanm? 22 desanm, janvye ou pral parèt klè e patisipe li. Konprann? Sa fè mwen sa m kontan tou avèk plezi ki te envite nou. Popilasyon Kayen nan. E m salye bèl aktivite sa mesye Alzò avèk batonye a m gen anpil respè pou li ki atravè sa. Lè m te wè sou rezo sosyo a m te gentan pataje l mwen menm. Paske depi gen bagay k ap bon pou sosyete a, m toujou fè sa. Se sa fè mwen nan non jenès la, nan non sektè vodou a tou, mwen menm Small Maslin, se sa fè pa di se yon jwèt aza ke l ye. Ou konprann jan l di l la? Men se yon aza. O debi lè m te wè pòs lan, m te panse se te pou, ekskize pou ekspresyon an, wi se sa m te panse. Paske nòmalman, majorite nan nou, nou pa tèlman kwè nan sa ki fasil. Depi bagay lan fasil, nou toujou gen dout ladan l. Men kòm mwen sot wè nou pale, se premye fwa ke mwen ap patisipe nan jan de aktivite sa yo. Donk, mwen espere sa ap mache nòmalman jan ke nou vle l la e mwen aksepte patisipe avèk nou. Mèsi. Simone. Se premye fwa mwen tande yon aktivite konsa k ap fèt. E m ap ankouraje anpil moun pou yo pa ezite, pou yo jwe. Paske ou ka lwa jwe lè w pa panse si w ap genyen. Ou jwe pa chans konsa Bondye fè w genyen. M ap envite tout moun, sere ti lajan nou, patisipe. Anfèt, m pa t vrèman konprann de raf la. Men lè mesye Osel di m te gen pwoblèm, e lè mwen rive la, mwen di wi, se sa ki pase. Mwen panse se yon trè bon bagay ki pral fèt nan vil la. E mwen menm pèsonèlman, m ap ankouraje kèlkeswa moun li ye an, li kapab patisipe. E li kapab fè staff lan konfyans. Paske jan anpil moun la di l deja, si se te yon bagay ki te wrong, pa gen okenn nan nou la ki pral vin chita konsa pou ap pase yon tan epi pou nou ap rete sa. Donk, mwen menm, m ka di tout le monde dabò, e m ap swiv. Ou ka gen yon bagay kèlkonk, men nan lè 6 è edmi 7 è ap gen yon moun k ap posede yon kay a sèlman 100 dola ameriken. Pou moun ki pa kwè sa, li posib e li reyèl. Sa sèlman nou bezwen, nou bezwen, tankou mèt la di, yon sipò, nou bezwen yon sipò tankou nan teknoloji a, pou n pwopaje ide a, pou n fè moun yo konprann li. Gen anpil bagay negatif k ap pwopaje nan Facebook ki fè konprann ke se moun ki vòlè nou bezwen vòlè, nou fin mal peye izo, nou fin mal peye ti lapli. M panse nou kapab nan vil Okay, nou konnen se yon moun ki wetili, ki gen yon bagay l ap swiv, ki fè anpil, ki gen yon karyè nan filantwopi, ki fè yon pakèt bagay deja. M pa kwè li vle jete. Se yon mèt, se yon batonye. Moun ki konnen mèt Neyi, nou konnen mèt Neyi gen yon karyè tou. Ou konprann sa m vle di nou an? So sa nou bezwen nan men nou menm ki enfliyansè yo, nou bezwen tankou pou nou moute sou online pou nou montre moun yo sa yo di a se pa sa. Answit, nou bezwen de moun tou, tankou mèt Oudin di, ki pou ta rete nan pwen de vant. Nou pa ko deziye moun, men nou ta renmen gen omwen 5 moun ki pral gen mayo, ki ap gen mayo.